Cheri, kòman w ye la? M anfòm wi, e ou menm? Mwen la, yon ti pouse bòt la. Vin chita. Chita. Faby, m byen kontan wi, m vin la m jwenn ou pitit. E vre? Oh wi, m byen kontan. Kontan m vin la wi. Avanyè m vin la m pa jwenn ou. Ah, e ou k te vin la avanyè la? Wi. Ok. Ok. M byen kontan ou la, mesye sa la tou. Ou rekonèt li? Oh, avanyè m te vin la e li m te jwenn la. Okontrè, m tèlman kontan misye la, paske plent m vin pote w pou li. Si tout fwa m se sè Djekey, m panse ke li se frè w, se yon fanmi nou ye. Wi, egzakteman. M vin la, m pa gen pwoblèm, ni m vin la li di pou m chita m fè yon ti tan pou m te tann ou, m chita la vrèman. Li kòmanse pale, li kòmanse pale, li kòmanse pale, l ap di konsa ke m se yon bèl timoun, oh si Djekey se frè m, li menm li se sè w, li se frè w, li ka sesi, li ka sela. M oblije di konsa m pa ka konprann sa l ap di yo. Ou konnen mesye sa manke fè kadejak sou mwen? Frè m, èske sa m tande a se sa? En en, e pa voye men w ban mwen. Dayè w vin la, se prensip ou vin met sou mwen, se joure w vin joure m. Dayè, men ti dam nan la, men se devan nan boul figi w la, men l ap di tout bagay ou te fè l la dènyèman la. En? M pa konprann, kounye w ap voye men w ban mwen. Sa mesye sa gen la menm? L ap plede trennen chèz, chita la, chita la, m pa konprann non. Oh oh. Meni, ou wè sa m ap di an? Ou menm ou di sa mesye sa gen la. Ou pa wè sa l gen, ou pa wè se jòf l ap pran nan sèvant ou an? Ou pa wè si e jòf l ap pran, ou pa wè l pase tèt li anba l ap chèche. Madam, ou pa bezwen pale ankò. Ok. Nou menm, nou menm, jalouzi, jalouzi pou touye nou. Jalouzi pou touye nou anndan. M ap chache afè m, m ap vin di nou. Li pa gen dlo, men. Gade yon tenten pou moun mwen. Sa l ap chache konsa menm? Sa l ap plede chache anba tab la konsa? Afè l l ap chache. Gade yon koze. On boutèy byè l te met anba tab la. M panse ou pa rekonèt li. M tande l se ti sè m. Men, de tout fason. M ap pale, jèn fi. M pa vle repons non. Men moun k mètrès kay la wi cheri. Madam. Aprè m fin mennen ankèt sou ou, ou di m ou sot Kwadèboukè, m pa gen pwoblèm, paske se pa tout moun ki soti nan zòn nan ki pa bon. Dabò sikonstans ka mete yo deyò. M ka konprann sa. Men an reyalite, gen anpil ladan yo, sitou nan fi yo, hum, ou konn sa m vle di a, ki itilize jaden yo a, ki mete nenpòt plant plante ladan yo. Tout plant. Lè konsa nou parèt fwajil, lè nou se madan gang konsa, nou parèt tankou ti sen kay moun. M pa vle repons, se sa m di. Men madanm sa ap bat moun isi a. Si w vle travay isi a, kondisyon an senp. Lè w wè m gason sa m di a m di l nèt. Jan w abiye lè w pa abiye pou w vin travay. W ap bezwen yon ti bout jip en diznevyèm. Many. Yon ti kilòt seksi ki pa gwo pou pa nan fè m redi. Bon. Sa m di se sa. Ou gen 2 chwa. Ret travay ou asepte kondisyon. Sa sa vle di? Eksplike m! Tou manti pa fon. Li vin la e vekse l ap vekse m la poutèt Djeke wi. Poutèt Djeke. E poutan w pa bon. Ou s on pa bon. An e pou sa w te ye la? Se nan menm panye yo ye wi. Gad eta l! Afè l pa bon l ap vin pale Djeke mal. Gad eta l, gad eta l, mwen m pa t panse sa pou li non. Mwen menm m pa kache di w sè m. Ekskize wi cheri, wa ekskize m. E dènyè fwa m ap vin la wi kòkòt. Non, wa ekskize m, ou pa t vin la pou mesye a, sa se kay mwen li ye. Wa ekskize m tande cheri, e pa fòt. Gade wè tout sa w pase a la fè kòmsi rien n'était. Dakò cheri? M ka konprann sa, men m pap vin la ankò. Si tout fwa li fè m sa de pwochènman, la fè m pi mal ke sa. Se sa m ap repete ankò. Ban m ou mèt ale, n ap gentan pale, m ap rele w. Dakò? Ok cheri. E ou menm ban m di w ti pawòl. Vagabon je chèch. E pa ti dam nan la ap pale la. Ou pa janm reponn. Pandansetan, kisa w te di m? Sa w te di m? Ou pa di m se li menm la ki te met men sou ou? Gad eta l! Kòm m wè w ap pale, Ti la nan tou l ap pale mwen, l ap sal kò l, m okipe l. M konn kiyès mwen ye. Pa bliye jèn gason m ye. Jèn fi an parèt la, li chita la, l ouvè kò l, l ap ban m, l ap agase m bagay sa yo. Men kouman w pa vle di m, m pral ka reziste kòmsi anvè tout tantasyon sa yo. Sèl bagay m ap di w, m tande tout sa w di yo wi. Men grenn konsèy m ap ba ou, pa bliye ou se yon dam marye. Toujou chanje yon fason pou w viv byen avèk mari w. M pa swete retwouve kòmsi tout jan de deriv sa yo k ap fèt sou non w, sou non fanmi an. Se pou w chanje tande. Chanje nan kisa? Se pou w chanje pou w ka viv byen ak mari w. Antre non! Oh, oh, ah. Sa k fèt? Sa ou pa konn tou ap frape nan kay? Oh, men m pa rantre kay moun san frape non men. Menm si w te alèz nan kay la menm. Kòman w ye? Bonswa medam. Dam sa k chita nan pwent kabann nan wè w. Kisa l ye pou ou? Kiyès la menm? Sa k chita devan an. Se chita anfas mwen an. E pa sa k apiye nan mi nan mi an non. Bon, m gen de sè m anndan. Li pi gran, li pi gran, sa k pi gran an. Men, sè m yo? A pa de lòt dam nan k travay la? M panse lòt dam nan k travay la wi. An e sè w medam yo ye? Lòt la wi. Bon, m t ap pale avè w talè a. Ou wè malgre m te di w jere m li, ou t ap fè m konnen se li k pi bon pou ou, se li k ba w plezi. Ou wè kote l vin tonbe kounye a la? M kase sa prèske lè m vle. M kase l lè m vle. Kounye a la l anba pat mwen. Monchè, sa k sè w la papa, m p ap ba w manti, m renmen dam sa anpil wi. Li pa prive konsa non. Non, patnè a pa prive la. Pa fè sa monchè. Oh non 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 non, pa tande, tande. Se a sèt monchè. Oh non, ah monchè, tande bon m di w. Patenarya pa prive la. Ou wè sè m sa? Li se kè m, li se nanm mwen. Ou wè m gen 2 chat la. Se yo k pou fè m achte zam, se yo k pou fè m achte manchèt. Oh oh. Ou di oh oh. Men se a sèt. Pran men w menn. Oh tande. Zanmi menm pou bèt la ka menm jalou m pa bezwen di w. Sè m lan non non. Zanmitay non pa non. Oh djeke zanmitay la pa rive jiske la frè m. Men sa w li ye mèt la. Oh oh. Tonnè boule m. Ou wè si se byen m byen avèk yon moun, pou sè sa yo m gen la, ou panse se yo menm ou pral vin pran? Zanmitay la kraze. Mwen menm se sa k fè m respekte madanm nèg. Ou wè mwen menm m pa nan madanm nèg. Sa vle depi yon nèg patnè m madanm li, met sa akote. Eta sa w te ye menm? Ah, tande. Mesye misye raz. Non, ou pa ka dakò avè m. Nou pa pral nan fè diskisyon sa. Ok frè m. Bon, m pa t konn si e sè w. Men sè m nan w ap egzante l. Mwen menm m pa gen pwoblèm. Kòm se toujou lakay ou, dam k ap travay la ap dòmi. Lè l lakay ou a, w ap pran ti plezi w, mwen menm m garanti w depi l la, ou menm pral ban m plezi pa m. Men sè m lan, mete l de kote. Non, Talè, jan w ap pale a la, ou gentan nan bagay avèk dam k ap travay la? M ta pral jwe avè yo. Bon, afè yo pa bon. M pa gen kote. Ou ou konn kote l sòti pi byen ke mwen. Kwadèboukè. Ou jilèt konsa epi w epi w gen epi w. Ou jilèt konsa mwen m te di w gen 2. Jeremi youn ou t ap fè m konnen yo wi. Tou 2 ap ba w plezi. Men m gen youn la. Men sè m yo papa. Ou ka vini dyaloge avè l. Lè l fin travay la ou ka pran l ale avè l. Men sè m nan pa la. Sè m nan pa la papa. Gad fout eta misye mesye. M pa panse sa pou mwen papa. Franchman men m pa panse sa pou ou. À vrai dire, merci, merci, m pa ka fini pa di w mèsi, menm si m ta di w 10 000 mèsi, li p ap sifi. Ou fè m timoun. Lè w avè m, m ka di ke chak lè w avè m, mwen alèz, mwen santi m byen nan po m epi se yon bagay ke m ap chèche anlè. Se yon bagay ke m te espere sa fè yon bay. M panse ke Bondye tande priyè m. Kote w pral la? Nan kay w m nan pral. Manti. Oh! Ki bon vant ta pral voye w la? Ou konnen sè m gen, sè m nan pa la. Ah! Sa k gen? Se pou w wè sa, ou gen zen? Vin ban m zen, vin ban m zen. Mwen menm m renmen zen. Kòman w ye? Pa ou menm. Vin pale ou menm fi. Se pa dakò frè m. M rele m rele w wi. Ebyen se w pou m chita menm wi. On manman pa t ap janm fè 10 pitit pou l pa ta jwenn on pès ladan l. Men mwen. Fè bouch ou long menm jan avèk ti bèt k ap fouye patat nan jaden vwazen. Apa m tande misye di li gen ti boul sou kè l pou ou. Wi, yo renmen menm. Ou okouran? Oh! Bon m di w yo renmen. M te jwenn moun sa yo yon kote a de. Madanm mesye sa te manke bat limena sa. E mwen ki te bay nouvèl la bay mwen. Je chèch. Apa gade sa ou lou wi, ou lou, ou lou, ou lou. M pa t di w vin chita sou mwen non. M te di w vin la men m pa t di w vin chita sou mwen, ou lou. Men m pa bezwen konnen non mwen. Nou manje pi mal, pi mal ke kodenn ki kay pè. Lajan. Ou toujou ap veye afè moun. Gelin, anba ti vant. Yo, m pap ba w manti frè. Bagay pa fèt konsa non men. Yo, bò sè m yo frè, pa gen zanmi, ok. Ou wè mesye a m t ap pale w la? Enhen. Sa l te fè w la? Bon, sa k rele, bon, pawòl la pa ka sòti. Mesye a, m pa konn si mesye a renmen m vre. Kòman ou pa konn si l renmen w vre? Mesye a tou bezwen Premye fwa w ap wè l la wi. Pa kesyon de premye fwa m ap renmen men w konnen gason trè danjere nan tan sa. Enben cheri, si w pè, si w pè kòmsi afwonte gason cheri, kit li vini pou bon, kit li pa vini pou bon, e ou menm ki pou jere mari w, e pou fè l rete. Lèfini, mesye sa gon sè pitit. Sè a manke kenbe m lakay li a, m tèlman wont. Kòman sa w vin kay mari w sèl ou bèlsè w, kisa k gen nan sa? Bèlsè men dam nan te konn si se te bèlsè l mwen te ye. Enben konesans ki pou fè l konnen. Enben fi an li parèt e joure l ap joure. Dat mwen byen avè w. Yon bagay m annik di w, ou gentan mande m ènmi. Monchè frè e pa pou sa w te vin la. Bon, dabò ou te vin la pou, m pa konnen, kòman li m poko abitye a non l non. Men l la, men l la, pa, kòman, Nini? Nini? Mari Gelin vin prezante tèt li. Mennaj, mennaj. Kòman ti bay sa nan bouch ou avèk mari Gelin? Fè espò w. Sa pa gade w? Menm lè l te vin prezante. Moun sa k ap kraze pòt la, antre. Oh! Ebyen jodi a la menm la foul. E se yon bagay ke m te espere sa fè yon bay, bon. M panse ke Bondye tande priyè m. Ok. Men ajou santi pou touye mesye. Pa gen pou sa ajou. Pa gen pou sa ajou. Ou fè kòrèk toujou. Wè sa fè m tape w la. Men sa pran fi a. Ann ale, ann fini. Ou fè la men. Nou fè ajou jwenn mwen. Sa k pase la? Ok.